Hello, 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 bonjou, bonjou, kòman nou ye? M kwè ke avèk Jezi nou trè byen. Jodi a nou pote yon show pou ou menm kote ou pral gade yon videyo kote nou pral pale de Nassau Bahamas ke tout moun ta renmen konnen kisa k ap pase Nassau Bahamas pou le moman kounye a. Anvan ke nou antre anndan videyo a pou nou chita pou nou kapab pale w de Nassau Bahamas, e ou kapab peze ti klòch la epi ou kapab like epi kite yon comment pou nou. Tout sa ke w ta renmen konnen de Nassau Bahamas, n ap pote l pou ou nan yon lòt videyo. Tousuit n ap antre nan videyo a kote nou pral pale w de Nassau Bahamas. Aktyèlman la, e kote gen yon gwo kriz k ap pase. Ki kriz k ap pase Nassau Bahamas? Se akoz de kowonaviris, tout moun konnen de maladi sa. Maladi sa nou konnen l trè byen, ke l ap fè ravaj tout kote. Ebyen, de maladi sa nou vin pale w kote Prime Minister ki se Hubert, Doktè Hubert, e nou kapab tande pale de li. Moun ki Nassau Bahamas tou kapab esplike w. Petèt yo kapab di w ou menm ou pa janm kwè kisa ke Prime Minister sa ap fè nan karantèn sa e ki genyen Nassau Bahamas, kote ke maladi sa vrèman mete tout moun chita yon kote, ou pa ka fè B, ou pa ka fè C. E si ke ou ta wè ke ou gen fanmi ou k ap viv Nassau Bahamas, ou wè ke li pa ka voye yon dola pou ou, se pa fòt li, paske bagay yo vrèman di, di, trè, trè, trè di Nassau Bahamas, kote tout Ayisyen ta renmen vini, tout Ayisyen ta renmen ale, oubyen tout Ayisyen ta renmen al vizite. Aktyèlman la, yo bloke kesyon sa ki rele papye, sa ke yo rele work permit. Depi ke yon moun Nassau Bahamas ou pa t genyen papye, li vrèman di kounye a pou ou menm, paske papye pa fasil. Dèske te gen yon bot ki te rantre, ki se de bot ki te rantre nan jou ki sot pase yo la Nassau Bahamas. E pandan ke yo te rantre, e imigrasyon te kenbe moun sa yo. Lè yo te arive kenbe moun sa yo, e an demen, lè moun sa yo al tcheke doktè, yo jwenn 30 imigrasyon genyen maladi sa ke nou konnen k ap pase nan lemond antye kounye a. Poukisa mwen pa vle lonmen non maladi sa konsa sou videyo a, se paske nou konnen kòman e YouTube ye, yo ka ban nou pwoblèm de sa. Ebyen, se sa k fè ke nou vin pote ribrik sa pou ou, pou kapab tande, pou kapab konprann sa k ap pase Nassau Bahamas kounye a. E gen anpil bagay k ap pase Nassau Bahamas. Si w ta renmen konnen sa k ap pase Nassau Bahamas plis, ou va kite l, ou va pale oubyen ou va ekri nou e nan comment w ap kite pou nou. Lè ke ou kite yon comment epi nou menm n ap li comment lan, epi lè sa n ap kapab tounen avèk yon lòt videyo pou ou, pou nou ba w plis detay sa k ap pase Nassau Bahamas. Nassau Bahamas vrèman, vrèman gen pwoblèm nan moman kounye a la. Moun pa ka rantre, moun pa ka soti. Ou pa kapab jwenn papye. Tout moun ki te gentan gen papye, yes, yo gen papye. Men moun ki ta bay mete papye kounye a la, yo pa ka mete papye paske Prime Minister oubyen prezidan peyi a bloke sa, ok? Bloke sa, sa vle di ke pa gen nouvo papye y ap pran nan moman sa. Si ke w ta gen yon moun ki te di w l ap ede w avèk kesyon papye kounye a, poko ba l kòb ou pou ede w avèk kesyon papye, paske kòb ou pral di moun nan se manti l ap ba ou, oubyen e moun nan e se vle li pa vle fè sa, e poutan se yon lwa ki pase. Se pa Ayiti lè yo pase yon lwa moun pa tande, moun pa konprann, moun fè sa yo vle. Peyi kote ki gen prezidan, kote ki gen moun ki respekte dwa, ebyen depi yo fin pale se wi e amèn, se that's it. So, e se tout sa nou te pote pou ou jodi a. Jodi a, e nou te pote tout bagay sa yo pou te kapab konnen kisa k ap pase Nassau, Bahamas. E si ke ou ta renmen konnen plis de Bahamas, pa ezite ekri nou anba videyo sa, epi nou menm n ap kapab pote yon lòt videyo pou ou menm kote w ap konnen plis detay. E lè m di w plis bagay, gen plis, plis, plis bagay k ap pase Nassau, Bahamas. Se ou menm ki pou ekri epi comment, pataje videyo a, fè l mache, epi pou lòt moun ki ta renmen konnen kisa k ap pase Nassau, Bahamas, e anvan ke yo rantre, si yo te gen ide pou yo vini, si yo te gen ide pou yo te rantre sou viza, si yo te gen ide pou yo te rantre sou papye, lè sa y ap konnen kisa pou yo fè, sa pou yo pa gentan pèdi kòb yo, pou yo pa gentan al pran kòb la bay yon moun ke yo fè konfyans, epi demen si Dye ve pou zanmi sa ta va gate. Toujou enfòme, toujou chèche konnen anvan ke nou fè yon bagay, paske se lemonn antye ki boulvèse, se lemonn antye ki tèt anba, se lemonn antye ki gen pwoblèm, se pa sèlman an Ayiti, Nassau, Bahamas, Chili, Miami, tout kote nèt an jeneral sou tout bout tè a, se lemonn antye ki an boulvès. Anvan ke ou fè yon bagay, fè news oubyen tande sa nan radyo, epi moute sou Facebook, moute sou nan YouTube, klike, tcheke videyo pou nou kapab konnen kisa k ap pase anvan ke nou menm, si nou ta gen yon demach pou nou fè pou nou soti, e lè sa w ap kapab konnen ki wout pou fè avèk ki wout pou pa fè. Se te zanmi pa w, Haitian Gwenty, ou kapab pataje pou nou menm, epi n ap kite w la, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!